M salye nou dans le nom de Jésus. E nan lè videyo sa antre lakay nou, bonjou e bonswa, sa pral depann a lè w ap gade videyo a. E mwen konnen depi m parèt, nou konnen de kisa ke m ap pale. Se sè Ti Merline ki vini avèk yon te natirèl. Nou gen se bazilik. Bazilik, poukisa bazilik bon? Nou vini avèk fèy, avèk bazilik. Bazilik se yon fèy te li ye. Fèy te sa bon, si yon moun fè sik. Si yon moun fè sik, ou gen dwa pran te sa 3 fwa pa jou. Kòman ou pral itilize te bazilik? W ap fè te a maten pou moun ki fè sik. Ou ka mete yon ti siwo myèl ladan l. Ou kapab mete yon ti siwo myèl ladan l, ou pran l maten, midi, swa. Bon, pa bwè l cho, w ap bwè l frèt. Men m ta plis itilize, m pa ni mete sèl, m pa ni mete sik. M ta pran neke fè l konsa, mwen bwè l. Ou konprann? Men, ou kapab mete yon ti siwo myèl ladan l. Sa e pou moun ki fè sik. Pou moun ki fè sik, ou kapab mete yon ti siwo myèl, pa mete sik. E m priye nou an gras zanmi m yo, e yon moun ki fè sik, pa bwè sik, pa bwè bagay dous. Bwè bagay natirèl yo, kankou zoranj, bwè oranj la konsa. Ou konprann? Manje zoranj la konsa, pa met sik ladan l. E ou kapab pran fèy te sa 3 fwa pa jou, ou kapab pran l, pa mete sik ladan l. Mete yon ti siwo myèl. Bon, m ta pit moun ki fè sik yo, m pa t ap met siwo myèl non. M te ka bwake l avèk yon ti sèl, m pran l konsa. Enben, poukisa e si e li bon toujou? Gen moun ki fè enfeksyon vajinal. Moun ki fè enfeksyon vajinal yo, yo kapab pran l tou yo 3 fwa pa jou. Ou kapab pran l, ou gen dwa bouyi l, ou konprann, ou fè twalèt ou. Menm jan ou te ka achte ti bonm, ou te kapab pran ti bonm, ou te kapab pran fèy, ou te kapab pran ti bonm, e ou te kapab pran fèy pwa kongo mapou, e kalbas kouran, ou te kapab bouyi yo fè twalèt ou pou moun ki fè enfeksyon. E menm jan tou, fèy bazilik sa, ou pa bezwen tout bagay sa yo, ou gen dwa pran fèy bazilik la, ou bouyi l, ou bwè l maten, midi, swa, e ou fè twalèt ou avèk li. Ou konprann? Li bon pou enfeksyon vajinal. E si enfeksyon an tou, ou gen kote t ap grate w, devan w ap grate w, ou gen dwa pran l, ou pile l, ou pran ma ou pase l kote ke t ap grate w la. L ap ede w anpil. E si w ta fè enfeksyon tou, ou ta gen dan fè mal, ou fè enfeksyon, ou gen dwa pran l ou souke l nan bouch ou, oubyen ou kraze ti ma nan bouch ou, si l gen tou, l ap ede w anpil. Li bon. E fèy bazilik bon pou tout bagay sa yo. E si w gen fyèv, ou gen dwa pran te bazilik, ou bwè l, l ap ede w avèk fyèv, tèt fè mal, lestomak fè mal. Bon, bazilik, te bazilik bon pou 10 maladi mwen konnen. Men sa ki pi egzijan yo, mwen esplike w li. Se yon fèy te ki efikas. Lè m di w l efikas la, li efikas anpil. Mezanmi, mezanmi, nou gen plant yo, nou pa konn kòman pou nou itilize yo. Ebyen, avèk Jene Pwodiksyon, avèk chanèl Jene Pwodiksyon ki antre lakay nou, asepte antre lakay nou, n ap konn kòman pou nou itilize te natirèl yo. Te natirèl yo vrèman, vrèman efikas. Ou konprann? Yo efikas anpil. E nou gen yon lòt fèy te, fèy te sa, bon mwen menm, fèy te sa fè yon bagay nan lavi m, kòman n fè fè l? M ap esplike nou, tande m. E Jene Pwodiksyon pote yon fèy, se fèy amwaz. Fèy amwaz sa, se pa sèl pou kansè li bon, se pa sèl pou kansè li bon, se pa sèl pou pwostat. Lè gason fè pwostat li bon, li bon pou vant fè mal tou. M te gon vant fè mal non. Bon, m pa t ka esplike kòman vant fè mal sa te ye pou mwen. Vant fè mal la, m te genyen pou m te ale nan aktivite legliz mwen, m pa t kapab ale. Pou jan vant fè mal la t ap boulvèse m. Mezanmi, e li fè m ale nan twalèt dri, li fè m al lasèl dri, ou konprann? Kounye a, mezanmi, lè m pran, lè m santi vant fè mal sa, yon kolik, li pran m an kolik, bon m pouse. Ou konprann? Lè m te, lè m pa t konn sa pou m te fè nan aprè midi, m wè pou m rete konsa, pou m dòmi konsa, m oblije. M di, kisa m ta pran la, mezanmi? Kounye a, m ale pran 2 fèy, m ale pran yon kason ti branch fèy amwaz, m bouyi l. Menm kote m bouyi l la, m bwè l. Mezanmi, menm kote m fin bwè l la, mezanmi, gode a tou kenbe nan men m, mezanmi. M pa konn si vant fè mal pase, m pa konn si dyare, kote dyare fè, paske l disparèt, mezanmi. Mezanmi, mezanmi, nou gen fèy yo, nou pa konn pou kisa fèy yo bon. Men yo, men yo, mezanmi, nou pa konn pou kisa ke fèy yo bon. E fèy yo se bagay natirèl yo ye. Fèy yo se yon bagay natirèl. Men yo, fèy yo se yon bagay natirèl yo ye. E fèy yo bon. Ou konprann? Se konsa, men yo, mezanmi, men fèy yo. Mezanmi, sa e fèy amwaz yo. Wè kòman yo grandi, kòman yo bèl. Se menm jan fèy te amwaz bon pou kansè. Bon, fèy te amwaz bon pou kansè. E fèy te amwaz bon pou moun ki fè pwostat. Ou konprann? Menm si wotè pwostat la te rive, depi ou pran fèy te amwaz avèk kowosòl, e mwen di yon gran mèsi avèk chak moun ki gentan abòne sou chanèl la. E m di yon gran mèsi avèk chak moun ki pral abòne sou chanèl la. E Gene Production, e se yon chanèl k ap pote tout enfòmasyon sou te natirèl. E jan nou pale de fèy amwaz la, n ap kapab pran yon gòje. N ap kapab pran, lè nou pran fèy amwaz la, nou bouyi li, n ap kapab pran yon gòje. E lè nou fin manje, e n ap mele l avèk fèy kowosòl. E menm si otè pwostat la te ye, l ap kapab kraze l. Otè kansè a te ye, l ap kapab manje l. Paske li fò anpil, se sa k fè ke ou pa ka pran anpil. W ap pran 2 gòje e fèy te amwaz apre lè w fin manje. Ou tande? Se konsa e fèy te natirèl la pou te amwaz la bon. E mwen di nou, mwen di chak moun ki pral abòne sou chanèl Gene Production, e m di nou yon gran mèsi. Mezanmi, pa neglije fè sa. Abòne sou chanèl la e kite yon love. E se konsa w kapab rann chanèl la avanse, e se konsa w kapab rann chanèl la ale vè lavan, e konsa chanèl la kapab grandi. Se avèk ou e chanèl la ap grandi. Si san ou e chanèl la pa ka grandi, mezanmi. Abòne, abòne sou chanèl Gene Production. E mwen di nou, m deja di nou yon gran mèsi. M deja di nou yon gran mèsi paske m konnen e nou pral abòne sou chanèl la. M konnen n ap fè sa. Ebyen ok timoun mwen yo. Ok timoun mwen yo. M salye nou timoun mwen yo. Ebyen ok. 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 Ke Bondye beni nou. Ok. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye gade nou. Ebyen ok. Ya.